Mezanmi, nou an Ayiti, gen seri de nouvèl ke moun ap tande, moun pa janm konn kote bagay sa yo pase, kote bagay sa yo soti, e se son de bagay ke on moun pa t menm te ka imajine. Sa m vle di pa la, ebyen jounen jodi an, legliz tounen simityè. Wi, legliz tounen simityè. Pran nou pa egzanp, legliz Bòlòs, Gad legliz Bòlòs ke tout moun konnen sou non UEBH ki gen anpil, anpil bagay ladann. Se yon misyon ke li ki lekòl, ki lekòl de teyoloji, ebyen bandi se la yo itilize pou yo fè kidnaping e pou yo touye moun ke yo menm yo asasine, pou yo antere moun ke yo touye, se la yo fè baz yo pou yo bwè kleren. Ebyen pastè nan legliz Bòlòs mande pou leta ayisyen pran responsablite yo pou yo deloje bandi yo anndan lakou legliz la. Ebyen, ann al tande kri pastè yo k ap denonse zak sila kote ke bandi itilize legliz la pou bwè kleren, pou sere moun yo fè kidnaping epi pou yo antere moun ke yo touye. Ann al tande kri pastè yo, n ap tounen pou plis detay. N ap tande sa. Vrèman, vrèman, pa konplike. Donk, ann ale nan ensekirite a pran yon lòt faz nan katriyèm avni Boulos. Sa k enpòtan, sa k bèl nan konferans de près yè a, se lè ke responsab Maranatha a rele avoka yo, ki se mèt Fevry, di mèt Fevry degaje l pou al pote plent kont mesye yo k okipe Maranatha ak gwo zam nan men pou yo ka libere lokal la. Mèt Fevry poko reyaji. Bon, ou sonje Maranatha, ou sonje Maranatha, ou sonje Maranatha. Donk aprè 78 an, donk legliz la oblije, misyon oblije kite zòn sa a ki antoure avèk 5 gang k ap fonksyone. Avan yo pran desizyon sa, yo denonse prezans nèg ak zam ki okipe espas kolèj Maranatha. Jacques Louis, li mande nèg ak zam yo, nèg ak zam sa yo pou kite espas lekòl la san pèdi tan e pou pèmèt aktivite yo reprann kòmsadwa nan lekòl la. Prezidan Inyon Evanjelik Batis Dayiti mande kabinè misyon pou depoze yon plent kont moun ki okipe espas kolèj Maranatha nan Matisan. N ap koute Jacques Louis, li te pale nan mikwo Reginald Rémy. Si se pa t pou Bondye, depi kèk tan deja, nivo ensekirite san kontwòl nan tout peyi a, sitou nan zòn Bòlòs, ta fè misyon UBH bliye misyon li, bliye vizyon li, epi leve kouri. Anpil enstitisyon ki te nan zòn nan gentan fèmen pòt. Pifò moun kouri kite zòn nan. Menm ata yon lekòl katolik ki t ap fòme timoun nan zòn nan oblije bay vag. Avèk jan sitiyasyon an ap devlope, sitou nan dènye jou sa yo, nou menm UBH, nou oblije kanpe sou tout operasyon piblik sou kanpis Bòlòs la jiskaske nou wè pi klè. Nou oblije deplase Kolèj Evanjelik Maranata ki fonde depi lane 1956 nan zòn nan, paske paran pa vle vin enskri timoun ankò, pwofesè pa vle vin fè kou. Se nan avni dè Marguerites, anfas Akademi Kreyòl, Maranata ap fonksyone kounye a. Lekòl teknik Maranata nou te fonde sou kanpis lan pou bay jèn gason ak jèn fi yon metye nan men yo, li menm tou, li oblije fèmen pòt li pou kounye a. Klas lekòl klasik, ke nou rele lekòl pou yo tou, yon lekòl nou fè gratis pou timoun nan kominote a ki pa gen gwo mwayen, li menm tou li pa ka relouvri pòt li depi lekòl relouvri nan mwa novanm 2020 an. Moun ki bezwen sèvis nan katye jeneral UEBH pa vle vin sou kanpis Bòlòs paske yo pè pou lavi yo. STEP, Séminaire de Théologie Évangélique de Port-au-Prince, youn nan enstitisyon UEBH ki ap fonksyone nan zòn Bòlòs la depi 1942, 78 an, li oblije li menm tou kanpe sou aktivite li yo annatandan nou wè klè. Anplis de sa, aksè prensipal pou moun rive ak machin sou kanpis Bòlòs, li bloke avèk gwo blòk beton nan nivo wout Dèdal ak Fò Mèkredi. Nou tèlman gen bagay nou pa ka kontwole, tèlman gen bagay nou pa ka konprann, nou oblije kanpe sou operasyon nou yo sou kanpis la jiskaske nou wè klè. Aksyon sosyal nou te konn fè, tankou alfabetizasyon, bay ti kredi, klinik mobil, konstwi oswa repare kay pou moun nan kominote a kanpe tou. Sitiyasyon ki ap devlope nan zòn nan, li pa favorize transfòmasyon lavi, li plis detwi lavi. Jodi a nou la pou nou denonse yon sitiyasyon ki pi grav toujou. Nan jou ki pase yo, nou gen konfimasyon moun ak zam antre nan espas lekòl kolèj Maranatha ki nan Bòlòs pou fè zak ki pa mache ak lalwa. Anplis, yo ap monte desann nan pwopriyete a jan lide yo di yo. Nou vle lanse yon apèl bay tout moun ak zam ki okipe espas kolèj la pou yo kite. kite li touswit pou aktivite lekòl ak fòmasyon kapab rekòmanse. Nou mande pou responsab Leta yo pran responsablite yo epi aji nan sans pou lavi kapab retounen nan tout zòn nan. Nou di Bondye mèsi pou moun nan kominote a. Nou di moun nan kominote a tou mèsi pou tout respè yo te toujou genyen pou enstitisyon nou yo ki tabli nan zòn nan. Nou di Bondye mèsi pou pwoteksyon li toujou bay anplwaye nou yo ak etidyan nou yo. Espas pwopriyete nou nan Bòlòs, li konsakre pou sèvis Bondye ak pou sèvi moun Bondye mete sou chemen nou. Nou sèvi espas la pou fè fòmasyon ak zèv byenfezans. Nou gen konviksyon antanke kretyen, nou dwe viv anpè ak tout moun, men nou pa ka tounen konplis aksyon ki pa mache ak lalwa e ki pa mache ak pawòl Bondye. Nou kriye jodi a paske nou viktim ensidan apre ensidan ki enkyetan anpil. Nou konnen trè byen responsab Leta yo okouran tou sa k ap pase yo tou. Nou gentan pran kontak ak otorite lapolis konsènan vyolasyon espas la e nou mande kabinè Fevry ki gen nan tèt li Mèt Osner Fevry ki reprezante misyon an pou depoze yon plent fòmèl kont tout moun ki antre nan espas kanpis misyon an avèk enfraksyon e mande konkou fòs piblik pou sekirize pwopriyete a. UBH ap egzòte tout moun ki ap viv nan peyi a, kèlkeswa kondisyon sosyal li ak konviksyon politik li, pou respekte lavi, respekte diyite, respekte dwa lòt moun. Nou dwe kapab viv ansanm. UBH ap lanse yon apèl ak tout moun, isit kon lòt bò dlo, pou nou fè solidarite, pou nou denonse tout sa ki mal e pratike sa ki byen. Vwala donk lemisyon sa a, misyon ki li menm oblije, misyon UEBH ki oblije abandone katye Bòlòs aprè 78 lane, lekòl Maranatha ki li menm tou oblije kite zòn sa a, donk ki antoure ak 5 gang ki plizyè fwa ap afwonte fò mèkredi, Gran Ravin, Tibwa, Baz Pilat e Bisantnè. Donk legliz la oblije retire kò l nan zòn sa a e dènye jou sa yo genyen plizyè pastè ki tonbe. Pastè Janvier nan federasyon Gran Nò vle bay yon atire atansyon otorite yo sou sitiyasyon sa a men pandan 2 minit piske nou chaje vrèman maten an. Pastè Janvier bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Dyesel, bonjou bon Bob, bon Bob la, kenbe fèm pa lage zanmim pou kouraj ou genyen ankò, nap kontinye priye pou ou, pou tout ekip la, pou Calves, pou Pierre Hunel e Dyesel Guerrier, tout radyo a e tout ekip la Ayiti. E nou di ankò a tout Ayisyen nou pap ka rete gade peyi a janl ye a, e mwen te fè sa pandan plizyè jou nan radyo pou map di pastè yo leve kanpe, devni Jonas pou n ale a Niniv, pou n kenbe megafòn pou n di ensekirite a pa ka rete konsa, fò n al devan palè, fò nou ale devan ministè de la jistis, fò n ale devan direktè depatmantal lapolis, fò n ale devan direktè jeneral, fò n ale tout kote gen gang yo, ki gen moun avèk zam yo, fò nou pran kouraj nou e nou ta sipoze nan mawon paske fò n bay verite, fò n di sa pa bon, sa pa bon, sa pa bon. Nou rete nan silans nou paske nou gen ti kòb nou nan men nou, depi bagay la bon pou nou, nou pa konnen si n pa leve kanpe, y ap mete n kouche. Si n pa leve kanpe pou n leve pou n di ensekirite a pa bon pou pèsonn, y ap mete n kouche. Men jodi a, youn nan gwo misyon, youn nan gwo lekòl biblik, youn nan gwo misyon ann Ayiti ap fèmen pòt li. Legliz Bòlòs ki se yon referans ap fèmen pòt li. E m ap di yo, si doktè Champay gen kouraj pou l di li se yon medsen, yon senp medsen, pou l ap kanpe goumen, nou menm, nou gen Labib kot lafwa. Nou gen Labib kot Bondye. Nou gen Labib kot Sentespri. Nou gen Labib kot Jezi n ap preche a. Jodi a, direktè depatmantal lapolis Lwès, asime responsablite w. M ap pale avèk yon reprezantan Bòy. E pa Bòy non, Simo. Mwen mande, li di m, m pa ka mande pou Simo kraze. Mwen di l kòman? Li di m, pou Simo a soti fò komisè a jwenn lòd. Pou komisè a jwenn lòd, fò direktè depatmantal la bay lòd. Pou direktè depatmantal la jwenn lòd, fò ke direktè jeneral lapolis la bay lòd. Pou direktè jeneral lapolis la bay lòd, fò premye minis jistis la ba direktè lapolis la lòd. Pou minis jistis la jwenn lòd, fò premye minis lan bay lòd a minis jistis la. Pou premye minis lan jwenn lòd, fò prezidan ba premye minis lan lòd avan bòy ay kraze gwoup gang yo. E pou prezidan bay lòd, fò anbasad yo ba prezidan lòd. Sa di, men nan ki sitiyasyon yon peyi twouve l jodi a. Peyi a vrèman grav, nou pa ka sipòte bagay sa. Kèk tan m ap chèche pou m fè nou ri, m pa kapab mwen. Ayisyen leve kanpe. E m ap gade Senatè Dupuy Chérubin al nan yon manifestasyon pou ensekirite, yo pran machin nan men l paske l al nan manifestasyon pou ensekirite. Sa vle di jodi a nou wè ensekirite a kote l plase, li plase o sant de levènman, li plase o sant di gouvènman. Gouvènman sipoze asime responsablite l, se yo ki fè l, yo ki kreye l, yo ki manipile l, e se yo ki gen laboratwa. Jodi a, si yo pa gen laboratwa, m ba, m ap ba direktè jeneral lapolis la 15 jou, 15 jou m ap ba li, e se mwen ki bay 15 jou a, si l vle l a voye asasine m, m ap ba l 15 jou pou l deloje gang yo. Si l pa deloje gang yo, m ap. pral rele l Kamileyon. Mwen p ap rele l Leyon Chal, m ap rele l Kamileyon. Anndan enstitisyon lapolis la, nou wè dcpj ap fè anpil efò. Ti sa n genyen an, pa politize l. Kite l travay, dcpj ap fè anpil efò, pa politize l. E si Kamil, e si Leon Charles, mwen menm kòm prezidan federasyon pastè ayisyen an, mwen mande l, si l vle l a voye asasine m, l a voye mete zam nan machin mwen. Si l pa pran asime responsablite l, n ap al peye sa trè, trè chè, n ap rele l lajistis pou tout moun ki mouri, n ap rele l lajistis pou tout moun ki pran bal, n ap rele l lajistis pou tout moun ki kidnape. Premye fwa misye, tann mwen, eskize m yon segonn, premye fwa misye prete sèman la, li vin la kòm direktè polis. Ou konn sa ki fè? Yo bite misye, yo ti yon timoun 17 an, yo bite l. Dezyèm bagay misye fè, yo fi, bandi yo bite misye, yo kidnape 3 fi, misye li bite manifestan yo, li fè yon machin bòy kraze yon moun sou moto. Li pa fè anyen. E lòt bagay m ap di mesye politik yo, mwen wè nou mete foto m anfas Moïse Jean Charles, retire foto m anfas Moïse Jean Charles, nèg k ki rayi Moïse Jean Charles pa mete foto m anfas Moïse Jean Charles, paske 70 pousan nan Moïse Jean Charles se mwen k konstwi Moïse Jean Charles. E m ap envèsti tout sa m genyen, m ap di tout nèg ki mete foto m e pou gwo bagay m fè nan peyi a yo pa mete foto m ladan l, epi y ap mete foto m anfas Moïse Jean Charles, Pastè Janvier, mèsi anpil, Pastè Janvier, mèsi anpil. Pierre Odin, n ap al Gonayiv oubyen n ap pral.